YouTube, sa k pase? Se Bèl Angel, mwen tounen back ak yon lòt ti videyo pou ou. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, m ap mande w pou abòne ak chanèl la e pa bliye klike sou ti klòch la pou lè m voye yon lòt ti videyo pou w ka resevwa tout notifikasyon sou telefòn ou. E yon gran mèsi ak sila yo ki deja abòne. Mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi a ou menm k ap sipòte Bèl Angel depi lontan, mèsi a ou menm ki fenk abòne e mèsi a ou menm ki fenk pral abòne. Ti videyo jodi a mes amours, se kèk atik ke mwen achte epi mwen di li t ap bon si m te eseye pataje yo ansanm avè nou, ke mwen achte yo vrèman balat, balat oh. Mwen achte yo vrèman balat, sa vle di yo pa chè ditou ditou. Mwen vin pataje yo ansanm avèk nou pou ou menm k ap viv Repiblik Dominikèn. Li t ap vrèman enpòtan. Si w bezwen achte rad, bagay sa yo, gen anpil kote twal ye, rad pa chè ditou. Ok, gen rad w ap achte a 20 dola, 30 dola, 10 dola ameriken. Bon bagay, bon bagay, bon ti rad, menm a 5 dola, menm a 3 dola, w ap achte, y ap vini a pri sa, ok, paske yo pran dola epi tou yo pran pèso, ok, tout almasèn yo pran ni dola, ni pèso nan men w. Si w gen pèso, y ap pran l nan men w. Ou gen dola, y ap pran l nan men w. Avan menm ke m montre nou atik yo, m ap tou ba nou yon gwo bout tonton enfòmasyon pou ou menm ki gen yon evènman ki bezwen yon pwofesyonèl an fotografi. Si ou bezwen yon pwofesyonèl an fotografi oubyen ou gen yon evènman maryaj, gradyasyon oubyen anivèsè, pa fè tèt cho. Tcheke Image Peter, ok. Image Peter se yon pwofesyonèl ki bay bon sèvis nan kominote ayisyèn nan. Si ou ap viv Repiblik Dominikèn, tcheke Image Peter, sitou si ou nan kapital la. Depi ou nan kapital la, pa gen pwoblèm. E si ou nan zòn pwovens yo tou, w ap tcheke Image Peter sou nimewo sa. Epi yon moman y ap ba w bon sèvis. Avèk Image Peter, pa gen kraze tèt, tout vye imajinasyon yo fini. Li pral ba w bon sèvis, bon travay. M ap kite nimewo l la, w ap tcheke l sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube. Li rele Image Peter. Sa vle di li gen chanèl. Ou ka tcheke li tou sou YouTube la. Ok, tcheke Image Peter mes amours pou imaj yo pi bèl. Pou anivèsè w la, ou ta renmen bèl, ou ta renmen foto yo parèt bèl, ti videyo w la byen bèl, tcheke Image Peter nan nimewo sa m ap kite l la pou nou sou ekran. Epi, dale like, li gen chanèl, ale swiv li sou Instagram li se Image Peter, sou Facebook li se Image Peter, epi YouTube li ankò, tout se Image Peter. Li k ekri Image Peter blaw, epi l ap monte, epi di l se Bèl Angel ki voye w la. Se Bèl Angel ki ba w kontak la, ok. Premye bagay m ap montre nou mes amours, se kèk linèt ke mwen achte. Ok, kèk linèt ke mwen achte. Oh my God. Kèk linèt ke mwen achte. Kòman nou wè linèt la? Linèt sa, se yon linèt jòn. Linèt sa byen bèl. Epi li ale ak cheve long mwen an. Cheve long sa, se mwen menm ki fè perik sa. M pa t panse si l t ap bon, se sa k fè m pa t filme li. M panse m p ap kapab. Se jis pou la premyè fwa mwen te eseye. Epi m panse m pa t ap bon. Epi m santi bon. Epi dezyèm linèt la, se linèt sa. Waw! Linèt sa, tankou yon solèy. Se linèt sa, mes amours. Ok. Se kèk linèt. Mwen gen yon lòt linèt ankò. Mwen gen koulè sa. Ooh. Ooh. Linèt sa yo vrèman pa chè. M panse ke yo soti nan 200 peso. Lè w achte pa 3, yo ba ou li, yo desann pri a pou ou, yo pa, ou p ap achte l. Epi m achte ti tchap sa mes amours. Montre nou. Achte tchap sa. Ka mete l konsa. Sitou medam ki gen cheve natirèl yo. Se sa mes amours wi. L ap gaye cheve m nan. Ok. Apre sa mes amours, n ap pase avèk rad yo. Premye rad m ap montre nou se. ti wòb sa. Ok, nou wè kòman li fèt. Se yon ti wòb vè. Se yon ti wòb vè, mwen achte size M. Wè, mwen achte size M. M panse ke m ka fè yon videyo kote m ap mezire, m pa konnen. Petèt m ka fè l. Epi m achte ti kòsaj sa yo tou. Nou wè? Ya, nou wè? Ti zouti kòsaj. Epi se M li ye tou. Se M. Lè m te yon ti jan pi piti, m te konn itilize S. Men kounye a m itilize M, mwen itilize L tou. Paske gen kèk kòsaj se laj mwen renmen yo ti, mwen pa renmen lè l piti. Nou ka wè sa ankò, yon ti piti, yon ti piti. Epi sa, mwen pa t vle li kole sou mwen ditou, m te vle li lach. Sa se yon L, ok? Sa se yon L. Mwen achte sa yo tou. Sa yo mwen achte pa 3. Mwen achte pa 3. Paske sa yo, yo vrèman, kòmsi, kounye a moun yo itilize sa yo anpil, anba chemiz, anba djakèt, epi yo itilize yo konsa tou, bagay sa yo. Mwen achte 3, m panse ke m te achte 3, wi. M achte yon nwa, yo te la, wi. M achte yon nwa, yon blan, m pa wè rès yo timoun. Men se 3, m achte 3 m achte. Epi m achte bout pantalon sa, li yon bout pantalon anba ke, nou wè jan zip la long, nou wè jan zip la long, epi pati fouk la ak tèt la vrèman long. Ok, men dèyè a. Mwen achte yon 10, yon 9 pa 10, ok? Nou wè? Yon 9 pa 10 ladan. Epi, yon bagay mwen pa janm achte fasil, se pantalon koulè blanch, pantalon ble koulè blanch, mezanmi. Se pou la premyè fwa m achte yon pantalon ble koulè blanch, se toujou ble, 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 ble mwen achte. Men sa, m te bezwen yon tèt long tou. Nou wè jan fouk la long? Zip la vrèman long, li sa kite lonbrit mwen li menm. Ok, mwen achte yon nimewo 5 nan sa. Nou wè, nimewo 5, li gen anpil gòm ladan l. Si pa t gen anpil gòm, m t ap pran yon nimewo 7 oubyen yon 9. Apre sa, mes amours, mwen achte bagay sa. Vrèman, gen bagay m konn achte, m pa janm mete yo ditou, ditou. M pa konnen poukisa. Men sa mwen pran yon S. Paske li vrèman laj, nou ka wè sa. Li vrèman laj. Ou imajine w si l te yon L, li t ap vrèman gwo, gwo, gwo. Apre sa, yon ti chouchou ke mwen renmen anpil m achte, se ti tèt bagay sa. Ti tèt sa. Sa yo vrèman ap mennen. Yo vrèman de mòd. Yo vrèman ap mennen. Men la. Epi ban mwen. Mwen achte yon L paske m pa t vle pou l te kole sou mwen. M te vle li vrèman lach. Apre sa, mes amours, mwen achte, nou wè pi fò sa m montre nou la se jòn. Mwen trè fanatik jòn. Mwen achte yon M nan sa, epi M sa vrèman twonpe m paske li pa vrèman lach lach sou mwen, men mwen menm m te bezwen li vrèman lach. Li pa twò sere, epi tou li pa lach jan mwen te renmen pou l te ye sou mwen, li pa vrèman lach konsa. Dígame, mi amor. Epi mwen achte, al pran pou mwen. Mwen achte sa. Al pran pou mwen papye la. Mwen achte chemiz sa, mes amours. Nou wè? Mwen achte chemiz sa. M pa konnen. Chemiz sa vrèman, li vrèman rare, men la. Li long dèyè. Epi li kout devan. Men la. Epi manch li long. M panse ke li vrèman rete m byen, li bèl. Epi pou nou fini mes amours avèk videyo a, m ap montre nou yon dènye bagay ke mwen achte. Wouch! djakèt sa. Wow! M vrèman renmen djakèt sa. Oh! Mwen renmen djakèt jean sa anpil anpil. Mwen renmen l, mwen renmen l. Nou wè? Nou wè ak kisa l sanble? Ya, m achte li 2XL. M achte li 2XL. Paske m pa vle pou li kenbe, m vle lach. M vle lach. M achte 2XL ladan. Pou li ka rete nòmal. Pou li pa sere. M panse ke se la m mete fen avèk videyo a, mes amours. Kisa m ta di nou ankò? M ap swete nou yon joyeux Noël. E ane a poko chanje, ane a poko rive. M panse ke m ap swete ke Bondye pwoteje nou pou nou tout ka wè ane a, pou nou antre nan yon nouvèl ane. Pou nou antre nan yon nouvèl ane, pou tout rèv nou genyen, tout pwojè nou yo kapab reyalize nan ane nèf k ap vini an. M swete ke nou mete Bondye nan plan nou yo, pou tout bagay ka pase byen pou nou. M panse ke se la m mete fen avèk ti videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, ou pap regrèt sa. Pataje sou tout rezo sosyo ou yo pou nou.